What's up, what's up guys? Byenvini ankò sou chanèl la, byenvini ankò nan lòt epizòd Mind Over Money. M espere ke epizòd avan ou te renmen l, ou te pran plezi ladan, e egzèsis m te di nou fè an, egzèsis Mark Douglas te konseye yon pakèt gran trader, ki yon pakèt trader ki gen 6, 7 an nan market lan ki pa t janm ka reyisi, avèk egzèsis sa yo te kòmanse wè konsistans e yo te kòmanse ale nan bon vwa. M espere ke w kòmanse fè egzèsis sa e m espere ke w te pataje videyo a yon lòt trader parèy ou, ok. Nan videyo jodi a guys, m vin pale de analiz fondamantal paske se yon kesyon m souvan ap jwenn, se yon kesyon m toujou ap jwenn e moun ap poze m, èske mwen pa fè analiz fondamantal, èske mwen pa mete analiz fondamantal nan edge mwen, nan sistèm mwen, paske yo wè ke m plis teknik ke m fondamantal. Anfèt, premyèman, fòk nou konnen ke lontan, avan ke te gen tout jan de bagay sa yo, TradingView, avan ke te gen trader ki te kòmanse ap chèche konn price action, trading te plis baze sou fondamantal. A tèl pwen, lè ke trader te kòmanse ap vin avèk chart, ap vin avèk graf, e yo te plis konsidere yo kòm moun fou. E Mark Douglas, li pale de sa nan yon pakèt, nan plizyè chapit nan liv Trading in the Zone nan, Mark Douglas pale de sa. A yon sèten epòk, lè yon moun ap vin a yon graf avèk yon chart TradingView or whatever, bon, potko gen TradingView, byen sûr, men sou sa ke yo te konn pran graf lan, yo te plis wè w kòm yon moun fou, paske moun yo te plis kwè mache a li fondamantal e l pa lòt bagay ke sa. Men apre yon pakèt tan, apre yon pakèt ekspè ki vini, nou konn yon pakèt ekspè, JP Morgan, Rockefeller, e kòman, m pa sonje non, m pa sonje kòman misye rele, but youn nan pi gwo trader ke yo janm konnen, non an echape m pou kounya, Mark Douglas, Larry Williams, e Wyckoff, yon pakèt moun, yon pakèt ekspè ki bon nan graf ki vin parèt, ki vin fè ke moun wè mache a yon lòt jan, yo pa wè mache a sèlman sur le plan fondamental. So, de nos jours, gen yon pakèt trader ki vrèman toujou baze sou fondamantal pou yo fè nenpòt sa y ap fè a. Gen trader tou ki plis baze yo sou teknik, ki pran yon ti kras fondamantal ki melanje. Men gen yon lòt kategori trader ki vrèman baze yo prèske pratikman sou teknik lan, sa ki enpòtan pou yo se a ki lè gen yon news, a ki lè tèl nouvèl, men yo pa vrèman fokis yo sou tout plan fondamantal la. E mwen m fè pati de trader sa, ok? M konnen ke sa gen dwa parèt yon ti jan bizar pou kèk moun, men m te fè yon live pandan fen ane 2023, kote ke m te montre nou ke news se eskiz. Pa rapò avèk fason ke m trade, pa rapò avèk sistèm mwen, mwen wè yon pakèt, yon pakèt, yon pakèt fwa kote ke gen moun ki mete nan tèt yo se news ki fè yon mouvman fèt, e mwen menm, menm si te gen news, menm si pa t gen news, mouvman an t ap toujou fèt, sof ke li fèt avèk volatilite. Donk, repetisyon mouvman sa a vin fè ke mwen pa konsidere fondamantal menm jan pa rapò avèk lòt trader, oubyen pa rapò avèk jan ke m te konn konsidere l lontan, paske lontan m kapab di ke m te vrèman vle konnen aspè fondamantal la, kisa tèl prezidan ap di, kisa tèl moun ap di, kisa Chairman Powell ap di, m te vrèman fokis sou sa. Men, lè ke m vin ap aprann byen kijan price action move, m vin wè ke, yes, m ka toujou fè yon ti gade fondamantal. M ka toujou dwe konnen a ki lè X ou Y ap pale, men l pa nesesèman pou m fè kòmsi pou m striktire sistèm mwen sou fondamantal, ok? Paske m jwenn kesyon anpil sou sa. E si n ap gade videyo sou chanèl mwen an, mwen pa vrèman twò pale de fondamantal, ok? Dezyèmman, gen yon bagay nan sistèm mwen an ke nou rele relative strength analysis. Se lè ke ou pran de asset ki nan menm sektè e ke ou korele yo ansanm. Yes, li gen dwa pa parèt fondamantal, men teknikman, anfèt, teknikman, se fason ke mwen mete fondamantal nan sistèm mwen. Paske lè ke ou pran de assets pou, lè ke ou pran de asset, padon, pou fè sa yo rele relative strength analysis, pou fè internal market, sa se yon fason ke mwen menm mwen jwenn pou m kapab foure fondamantal nan sa m pral fè a. Pa egzanp, yon moun gen dwa chwazi konnen kisa yon prezidan ap di, kisa yon minis ap di, pou l konnen ki mouvman DXY ap fè, oudimwens pou l konnen ki lè pou l prevwa DXY chite oubyen monte, pa egzanp. Men mwen menm, mwen pral plis baze m sou relative strength analysis, m pral fè internal market, m pral konpare DXY a yon lòt asset, DXY avèk endis yo pa egzanp, DXY avèk Forex pair m ap trade lan, DXY avèk gold, DXY avèk yon lòt pakèt bagay ke apati de sa kounya mwen menm mwen pral jwenn menm rezilta ke w ap tann fondamantalman, mwen menm m ap jwenn li avèk Relative Strength Analysis la. Donk li gen dwa parèt yon ti jan dwòl pou kèk moun, men m panse ke se fason sa ke mwen menm mwen kapab eksplike fondamantal la bò kote pa m. M konnen ke gen moun ki gen dwa pa dakò. M pa gen pwoblèm ansanm avèk sa, paske gen anpil moun ki vrèman baze yo sou fondamantal. Men m ap di w jodi a, ou pa oblije baze sistèm ou an, 80 pousan, 90 pousan sistèm ou an sou fondamantal, otomatikman ke ou konprann price action, ou konprann zòn de likidite, ou konprann kisa k fè mache a move, jan ke m te di l nan premye videyo Mind Over Money an. W ap wè ke fondamantal la, yes, li enpòtan, men sa ki plis enpòtan, se timing. Se timing, sètadi, lè yon news tonbe, lè yon moun di yon bagay, lè X ou Y di yon bagay, e sesi, sa pa chanje direksyon mache a, men sa pito pote volatilite nan mache a. E mwen pwouve l ment e ment fwa, ke se swa sou Telegram, ke se swa nan videyo ke m fè montre nou deja, e menm nan live ke m te fè dènyeman, ke m te rele News is the excuse, kote ke m te montre nou, yes, tout moun ap pale, y ap di ke, ok, se news ki fè ke mache a pran tèl low, se NFP ki fè mache a pran tèl direksyon, e mwen m te montre nou, m te di nou ke, vwala, te gen yon low resistance low tèl kote, se nòmal pou mache a ale la, pou li fè kisa, pou li pran likidite, pou li shift, e ke nou menm pou n chèche yon antre, swa sou yon imbalance, sou mitigation, sou RC candle, sou nenpòt lòt bagay la. Men mwen menm, pandan ke tout moun di se NFP ki fè l, mwen menm m di, ok, NFP fè mouvman an fèt pi rapid, yo itilize NFP a kòm yon eskiz pou yo fè mouvman sa a fèt, men se pa NFP a ki fè l fèt. Donk, sa ki enpòtan pou mwen, se konnen kounye a a ki lè NFP a ap fèt, pou m konnen ke a tèl lè pral gen volatilite nan mache a. Donk, jan ke mwen avèk anpil trading partner nou konn ap pale, nou konn di ke, ok, nou fini pa konkli ke fondamantal, ke se swa o nivo makwo, ou ke se swa o nivo mikwo, li pote volatilite, men li pa vrèman bay mache a yon direksyon. E sesi, si ke w pa kwè m, ou ka ouvè kounya chart endis yo, SPX, Nas, and US 30, w ap wè ke te gon divergence avan menm ke mache a te chite nan kriz 2020 an, kriz sanitè Covid 2020. Donk, sètadi ke sa ke w rele fondamantal la, mwen menm tou mwen fè l, men mwen fè l yon lòt fason. Internal market, se pur fondamantal. Donk, m espere ke videyo sa a te pèmèt mwen men eksprime m sou sijè sa a, paske se yon kesyon ke m ap jwenn prèske chak semèn, tout tan moun ap poze m. Donk, m espere ke nou jwenn repons lan e m espere ke n ap konprann mwen e sa pa vle di ke ou oblije menm jan ansanm avè m. M toujou di sa. Donk, trade fason ke ou konn trade la, analize fason ou konn analize a. Si pou ou menm, analiz fondamantal primòdyal, se premye bagay pou konnen, kontinye konsa. Men mwen, m ap kontinye fè internal market jan ke m toujou fè l lan. M ap kontinye fè relative strength analysis jan ke m toujou fè l lan. Donk, m ap anplwaye fondamantal pa m nan fason pa m, ou menm anplwaye fondamantal pa w nan fason pa w. M espere ke nou te renmen videyo sa a. M espere ke videyo sa a ap aprann nou yon pakèt bagay. M ba nou randevou nan yon lòt epizòd Mind Over Money. Bye bye, à la prochaine.